Yo, Sa genyen mesye? Poze. Sa k pase? Ki mirak nou pull up sou mwen la? Vwazin nan blo nou wi menn. Sa k pase? Vwazin nan pa fè manje jodi a oubyen? Vwazin nan ap ba nou kwè dèk menn. Sa k pase mesye? Esplike m sa k pase oubyen m pa konnen. Li pa fè manje? Vwazin nan Bouyon l ba nou wi menn. Kijan vwazin nan fè oze l li ba nou bouyon jodi a? E kondisyon bouyon nou te gen avè l? Nou pa gen kondisyon bouyon avè l. Jodi a ki jou? Jodi a e madi. Lè madi kisa vwazin nan konn fè? Madi, li fè pitimi ak sòs pwa. Enben poukisa li oze l li ba nou bouyon jodi a? Nou pral manje lakay. Madan Jewòm tèlman fò. Madan Jewòm sou moun wi apa m ka pa janm manje lakay li ankò wi. Nou pa fout manje lakay li. Oh li pa respekte orè a menm non. Fò n al fè l eksplikasyon wi menn pou l pa fè sa ankò. Madan Jewòm menn, nou gen kondisyon avè l menn. Nou ka Madan Jewòm sou moun anpil wi mesye. Manzè sou moun anpil vre apa. Wè madan Jewòm mesye. Nou pap manje lakay madan Jewòm. Wè si n pa fè l on eksplikasyon l ap kontinye fè sa. Ann fout tou al nan mouda l menn. Ki bagay sa? Ann al nan Fè konnen m pa janm manje lakay li ankò. M ka pa manje lakay li ankò non mesye. Ki bagay sa? Oh oh. M pa renmen sa non menn. Ou e vwazin nou ye menn. Sa k touye m nan. Yo m tèlman. Bagay la pa menm gen bòy non. Li pa gen bòy non bòy. Moun li jwenn k ap manje lakay li. Non m ka pa manje lakay li ankò mesye. Madan Jewòm on sou moun li ye. Manzè sou moun anpil papa. Bonswa madan Jewòm. Kòman w ye? Mwen byen wi. Ok. Ou wè la nou vin la jodi a nou pa vin nan pale anpil. Pa vre? E kounye a la, yon bagay nèg yo di m ou fè mwen m twouve sa w fè a la ou derespektan. Sa w di m la? Hein? Ou derespektan. Bon m di w yon bagay. Kounye a la, e pa m tande nèg yo di konsa jodi a la, pandan m pa t la, m voye yo dèyè yon ti manje lakay ou. Yo ou oze ba yo bouyon. Kijan fè w ba yo bouyon an? Paske se li m te fè. Kijan fè e nou te fè a hein? Jodi a ki jou? Jodi a madi. Wi lè madi kisa w konn fè? Lè madi men orè a lè madi kisa w konn fè? Ou konn fè pitimi ak sòs pwa kongo. Ou menm jodi a ou oze ba yo bouyon. Kijan w fè ba yo bouyon an? Paske se li m manje. Madan Jewòm bon m di w yon bagay. Ou wè la, si w vle nou kontinye manje nan men w, nou ka kontinye manje nan men w. Men si w pa vle tou, ou pa vle nou orè a, nou p ap janm manje lakay ou ankò. Ebyen ann ale non, jodi a la mwen m p ap pèdi repa m pou anyen non. Ann ale, ann ale pou al ba nou pitimi ak sòs pwa kongo a, ann ale non. Ann ale madan Jewòm, ann ale.